w ap antre la? Nan savann nan? Lakay monchè. Lakay ou. An, ou te gen yon kay tou? Sa vle di depi yè ou pati, ou dòmi deyò, kounya la w ap vin la w ap antre. Ki la, nan ki kay? M panse ke w te ka mande. Ey, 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 bon m di w. Kòm ou te di m mèt soti, ya. M konnen sa p ap mède w si m soti. Ya m ale wi. Al pran lè w, al pran lè w, ale. Ale, ale. Plis bay telefòn enpòtans ke mwen. Wi, wi. M ale. Bye. Jis ti pwoblèm m genyen, se ansanm avè mari m mwen gen pwoblèm. Jis nou nan kay la, li pa ban m enpòtans. Tout sa l fè, se yon afè de telefòn chak tout lasent jounen. Mwen mèt fè manje pou li, li p ap manje, li rete la nan telefòn, li p ap gade m sou kabann nan, li pa ban m enpòtans. Jis, bagay sa yo ban m pwoblèm. Wap yon ti pitit baz. Baz, lè m di w anfòm, bon fò m pa konn kòman m te ka esplike w sa. Bay fòm koka yo. Ah, monchè. Manzè pa wo menm. Manzè anfòm, bon anfòm. Sa k pase, e. Men m pran manzè nou fin pale, poutan manzè ap menm jan madanm nan pale avè m byen rèd mete m, pou mwen mete m deyò, m al chita pou m al pran van, manzè tou ap sibi menm bagay la avè m. Lè l rakonte m, lè m apwoche l, kounye a l rakonte m bagay la. M santi yon bagay kòmsi m pa ka fin imajine m. Kote m al yon kote m al pran yon ti van, epi li menm tou l al yon kote tou l al pran yon ti van. Epi, ok, nou sanse gen menm pwoblèm. Menm pwoblèm monchè. Kounye a li menm, li gen yon objektif, aprè l fin pran ti van sou plas lan, pou l al peye yon chanm, pou l kapab repoze tèt li. E mwen menm osi, se sa mwen menm m al pou fè. Kounye a lè m pale ansanm avè l, kounye a la menm. Mwen ofri l ke m fin ofri l nou bwè yon ti bagay ansanm epi m ofri l pou m ale. Nan otèl? Nan otèl la. Lè m di w chanm monchè, pa gen lòt bagay. E aprè? Kounye a m di l, m ap lwe yon chanm ki gen 2 kabann epi nou repoze nou jis pou nou kwape kèk pwoblèm. Epi bon chans pou mwen, move chans pou li, m peye yon chanm. Men m konnen l pa t gen 2 kabann, ou konnen. Kounye a yon sèl kabann. Depi wè m di w sa, yon fi a yon gason anndan yon chanm, bay. Men move pwoblèm k al pase m la, m pa konn non l, m pa pran nimewo telefòn li. Epi pandan m kouche, m fin nou fin rilaks nou m kouche, lè m pantan, piga e kèk zonbi non. Lè m pantan m pa jwenn li kote m nan non. E telefòn li? M di w m pa gen okenn kontak anyen. Bon kouman w fè avè l ankò la menm? Kounye a m pa konn kijan nou, epi menm si m ta rankontre l, bon kòm m konn vizaj lan byen, m pa konnen menm si l wè vizaj, m konn vizaj li byen men. Pa ka fè sa monchè, mwen pa ka pale kon moun nan, se pran nimewo telefòn moun nan menm, se mande moun nan non. Se sa k te nan tèt mwen menm. Gade la.